Real Madrid genyen match la, se 2 moun ki pou ba l viktwa. Si Real Madrid ap genyen, se Vinicius avèk Rodrygo. Eksplikasyon. Movèz nouvèl pou City, Kyle Walker pa la. Kyle Walker se meyè foutbolè ki te ka make Vinicius. M ap repete sa m di a wi. Kyle Walker se meyè aryè lateral dwat o mond nan makaj Vinicius. Li p ap redwi Vinicius a neyan non, men l ap diminye nan dega Vinicius te ka fè nan kan ekip advès la. 1, li gen menm kalite avèk Vinicius, li kouri vit. Dezyèmman, li se yon nèg ki solid. Li se yon nèg ki solid. Ok? Se pa le ka pou, se pa le ka pou Matheus Nunes. Matheus Nunes, ki se yon demi ke Guardiola ap pede fè jwe lateral, se yon katastwòf. Premyèman, li pa gen teknik, li pa gen teknik lateral. Sa m rele teknik lateral la, lè w lateral nan yon defans a 4, lè w lateral dwat nan yon defans a 4, premyèman fò w 50-50. 50-50 vle di kisa? Fò w kapab monte, fò w kapab desann. Monte lè ekip la gen balon an, desann à la perte du ballon. E fò w pa an reta. Li mande yon lòt kalite ankò, fò w kapab antre nan aks la, an pozisyon daryè santral jisko premye poto, nan poto pa w la, lè sa m rele premye poto a, nan dezyèm poto a, paske se sou lòt bò y ap atake w. Pa gon poto k premye poto, dezyèm poto. Premye poto, dezyèm poto, sa depan de la position du ballon. Men mentnan, si balon an nan aks la, ou p ap pale de premye poto, dezyèm poto, w ap pale de montan dwa e montan goch. Paske boul la nan aks, depi boul la nan aks, ou pa ka pale de premye poto, dezyèm poto. Se trè enpòtan. Ok, pou m retounen nan analiz lan, Matheus Nunes, kòm lateral, li pa gen kalite sa yo sou le plan defansif, sou le plan ofansif, gon pwoblèm li bay. Lè Manchester City ap atake sou lèl dwat Matheus Nunes lan, misye manke bay ekip la lajè. Lè l pran balon an, li gen yon sèl bagay li fè. Li fente yon sant, epi l antre nan aks, li remèt boul la. Donk, ke yo mete yon lateral sou ou, epi yo bouche aks la. Se yon bagay ki senp wi li ye. Depi boul la nan pye w, w p ap santre. Matheus Nunes pa konn santre. Lè w lateral, fò w kapab bay ekip lan lajè. Lè w bay ekip la lajè lan, kisa l fè? Li etire defans ekip advès lan. Paske teren an li 110 mèt de long sur 68 mèt de laj. Donk, lè w sòti boul lan sou lèl lan, yon ekip foutbòl pa ka defann sou toute la largeur du terrain. Li enposib. Li imènman enposib. Donk, lè w sòti boul lan sou lèl lan, ou vin jwenn espas nan aks la. Paske ekip lan li chavire yon bò. Lateral goch lan, si se sou lèl dwat, lateral goch Real la ap oblije sòti, lateral dwat Real la ap antre nan aks. Pou l bouche aks la. 100 pa sa, aks la ap vin vid. Matheus Nunes pa ofri avantaj sa a City. Ki fè ke City pase esansyèlman nan aks. Lateral City yo, yo pa pase nan do e demi yo pou yo bay ekip lan lajè. Depi w bouche aks la, w bouche City. Se konsa l vin ye. Men mentnan, sur le plan défensif, se la Vinicius pral gen yon wòl enpòtan. Matheus Nunes se pa aryè sant, se pa aryè lateral ki pi solid lan. Li vin fè kisa? Li vin fè ke depi boul la nan pye Vinicius, l ap gen yon kou a jwe. L ap gen yon kou a jwe paske si fòk Guardiola trè entèlijan demen paske a moun li pral jwe a se yon moun ki bat li anpil. Ancelotti se mezi bounda Guardiola. M pa di l pi fò ke Guardiola non, se mezi bounda Guardiola paske se sèl antrenè ki elimine Guardiola 3 fwa nan Lig dè Chanpyon. Poko janm gen yon antrenè ki elimine Guardiola 2 fwa. Ancelotti fè l 3 fwa. Sa vle di ke si Ancelotti, si Guardiola pa pran pil prekosyon sur le plan défensif, Real ap tiye l sou lèl goch lan. Premye sa pou l fè, fò l fè rekiperasyon blòk ekip. Li pa gen dwa kite Nunez an 1 kont 1 avèk Vinicius. Vin jwenn Vinicius pral entèchanje avèk Mbappé. E tou lè de nèg sa yo gen menm kalite, se la vitès. E pa mande si se Vinicius, Vinicius pi dewoutan toujou. Donk fòk misye ta fè de enteryè dwat li an, demi defansif li an, avèk lateral dwat li an, fò misye ta toujou mete Vinicius nan 1 kont 3. E sesi sou tou lè de lèl yo. Rodrygo a dwat e Vinicius a goch. Kounye a la Mbappé, m panse ke se youn nan match ke Mbappé ta dwe chwazi, se match referans li. Men, fò Mbappé pa twò egoyis tou. Paske lè w atakan pwent, meyè kalite w se egoyis, se endividyalis. Men Mbappé li menm, misye egzajere. Premyèman, pas misye yo pa janm bon. Sa m rele pa bon an. Ou gen dwa fè yon pas pou mwen, pas la rive sou mwen, pas la pa bon. Si m fè apèl de bal lan, m mande w balon an devan pye m, ou ban mwen l nan do m. Kounye a w mete m nan yon sitiyasyon pou m retounen pou m jwe boul la. Se yon movèz pas li ye. M ap remake sa, koneksyon teknik Mbappé-Vinicius lan li mache se lè Vinicius ap sèvi Mbappé. Men lè se Mbappé k ap sèvi Vinicius, jeneralman pas yo pa bon. Èske se eksprè misye fè? Paske sa twò piti pou l fè. Sa twò piti pou Mbappé fè. Nou ta sezi wè sa. Èske se eksprè misye fè? Oubyen se yon sans taktik trè devlope ke misye pa genyen? M panse ke se dezyèm opsyon. Fòk misye jwe kolektif e pou misye ret tann lè l pou l fè gòl lan. Paske si gon pwoblèm City genyen, City gon pwoblèm defansif. City, paske City, City se meyè, youn nan meyè atak chanpyona anglè a. Pwoblèm City se twòp gòl li pran wi.